Gen pwoblèm, mesye. Dakò. Ok. Bon, ok, mesye. M byen kontan wè nou. Bon, kounye a, n ap prezante l CV l. Mwen menm direktè, si se pou CV, tèlman gen diplòm anndan katab sa la, m pa ka kontwole. Pase m ap pran diplòm la depi nan primè, kindègatenn, segondè. Pa sa non. Direktè, si se pou CV, gen nenpòt sa m ap ba w la. E sa m gen nan valiz la la, yo twòp pou CV. Tout se CV. M ap chache pa m nan m poko wè l non, dirèk, tann Tout sa w wè m ap pase paj yo la dirèk, tout se CV. Tout se CV. Men pa m nan dirèk. Men CV pa m nan. Bay anvan, m ap moun sou avan. Direktè, mwen pa CV m ba w la mwen, mwen m ba w yon liv. Yon liv m pral ba w la mwen. Si w ka li l, w ap li l. M pa konnen. Sa yon liv, yon liv li ye, li vle di ke m tou anplwaye isi a la, yon liv m ba w la. Yon liv m ba w la, yon CV. Ah, men si m byen konprann, men si m byen konprann ou menm ou fè doktora. Mwen menm, mwen menm, misye ba w liv, lòt sa ba w fèy oubyen CV, mwen menm se yon dokiman. Tèlman m anrichi anba diplòm. Dokiman. Mesye, ou wè ou menm ou gen edikasyon vre mesye, gad pale l. M te byen, m te byen di w. Ah, ou fè mastè. M te byen di w. Gade pil bagay nèg banm kòm CV mesye. M te byen di w. Pòtoprens. Bon mesye, se sa CV nou an? Wi, dirèk. Bon gade, mesye kreten, mesye pwofesè kreten, sa w montre m la a? Oh. A pa sou papye piblisite w montre m la a? Piblisite. E sa k CV a? Sa w mande m CV wi. Gade yon tenten mesye. Fè yon bon nan lari m ba ou. Apa nèg yo pase nan betiz. Kouman? Gade, gade yon tenten. E, boke. Pwofesè pa gen chans, sa w montre m la a, pa bay ti komik ou fè. Oh, oh, ti komik. Gade. A e mastè m li ye. Kisa mastè? Se bagay timoun nan premyè ane ap montre fè desen wi. Gade pwofesè pa vokasyon, sa k nan men w la, sa sa ye? Sa e bay fich bòlèt ou? Ou tèl CV li ye. Wè, wè, ou tèlman ke twò pèdi pou reve. Men, mesye! Mesye sa pa bon mesye oh mesye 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 men ba nou mesye oh men men oh gad yon tenten mesye tou le 3 bagay sa mesye mesye konsa pou n di CV oh mesye nan rache mesye kounya nou pase edikasyon nan betiz mesye oh bon mesye apre pil grimas CV nou sot ban mwen la nou fè konnen wi nou konpetan bon m ta renmen konnen menm ki kou nou ka fè ki mati nou ka ansenye lekòl la menm. Syans sosyal. Direktè. Ok, pa gen pwoblèm. Nou tout se syans sosyal, pa vre? Wi. Wi. Bon, ok, m pral pase nou tès pou m ka vini menm. Ah, pa gen pwoblèm. Bann pwofesè chalatan. Mwen menm nan sa m fò a, mwen menm. Se pou tès 100% m fè wi. Bon, pa gen pwoblèm. Bon, mwen pral pase nou tès menm pou m ka vini. Nou tout fò, nou tout konpetan, bon mwen m pral wè sa jodi a. Ebyen, avan, kòmanse deja, kòmanse deja. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, mesye. Pou tès la, nou prè? Wi, wi. Comment s'appellent les habitants d'Haïti? Leyogàn direktè. Gad jan misye voye vant li mesye. Abitan Dayiti ou di wi. Ah monchè, 100 tèt grate Jakmèl monchè. Jakmèl ye ebyen. Ah nou pa konnen anyen mesye. Nou tout fè zerè. Mesye pa jwenn pou sa. Gonayiv. Kisa? Gonayiv. Sezi. Bon nou ta pral, bon nou ta pral kole nou. Jakmèl li ye frèm. Banm kou a, banm kou a. Nèg Leyogàn m ye, Leyogàn 100%. Leyogàn e an Ayiti. Humm. Nou konpetan. Mesye fè m sezi wi. Nan kisa edikasyon Ayiti bon la? Konsa menm? Mesye m pa ka pale anpil, silvouplè kite direksyon an al lakay nou. Paske nan direksyon pa m nou pa resevwa moun konsa ok. Mesye silvouplè silvouplè deyò. Humm mesye, m pa gen chans vre mesye nan lekòl bò isi a. Humm se nou rete mwen m ale m pran Direktè, m ka fè kou fransè tou wi. Kisa? M ka fè kou fransè tou wi. Ou ka fè kou fransè ou ka fè kou fransè tou. Ou menm tou? Wi. Enben ok, nou Oh oh, m ka fè kou fransè tou. Ou menm ou pale fransè tou? Wi, m ka fè kou fransè tou. Enben ok, mesye ou mèt chita. M ka fè kou fransè tou wi. Mwen panse se sèl nèg yo. M panse se sèl nou menm. Ou menm tou? Wi. Men pa gen pwoblèm, men si nou ka fè kou fransè m pral pase nou yon tès pou m jwenn sa k pi konpetan nan mitan nou an. Mwen menm, mwen menm m pi bon ke nèg yo. Direktè, se pou konpetan, mwen menm, e mwen ki pi konpetan wi. Men pa gen pwoblèm mesye m pral pase nou yon tès. L'homme l'excellent. M ap tann ou. Bon mesye, ok, nou tout di nou ka fè kou fransè. Pa gen pwoblèm, m dakò avè nou. Bon, m pral pase nou tès m ap poze nou kesyon. Ou menm, konjige vèb avoir o prezan endikatif pou mwen. Bon direktè, ki kesyon w poze m la? E pa timoun piti bay dezyèm ane wi. Mwen menm m se yon nèg a inivèsite w poze m yon vèb avoir o prezan. Se sa ki kesyon w poze m la? Sa w poze m li m byen djòb men ranse w ranse a figi moun. Bon, ann ale. Nimewo 1 m gen je, tu avais, il eut, nous sommes, vous aviez, ils sont. A mesye, gad eta misye, mesye. Se pa ti pase ou pran lekòl yon jou non. Sa nèg la pa ka fè? M kite w menm. M ap di w menm. Konjige vèb avoir, ale pa fè pou mwen. Pa gen pwoblèm. Bon, mwen, m panse sa se yon atou pou m tou gen djòb la. Vèb avoir ale pa fè. M te tèlman konnen l, m ap resite l pou ou an chantan. J'ai avoir, tu as avoir, nous avons avoir, vous avez avoir, ils ont avoir. Kisa? Lekòl ki konsa? Se mwen menm konsa m te konnen l wi. Oh, bon, bon, ok, bon, bon, ok, bon, bon. Ou wè bon, ou menm k ap gen don ou tou kreten an, ou pi kreten ke lòt yo. Bon, gade, gade nan seksyon nou ye la wi. Ou wè bon, ou menm k ap gen don ou pi kreten an. Ou menm k ap gen don ou pi kreten an. Bon, ok. M ap poze w yon kesyon senp. Yon ti kesyon fasil m ap poze w. Wi. W ap di m ki lang ayisyen pale. Ou bezwen ban m djòb la vre. Yo pa vle nou gen djòb la. Yon ti bagay fasil yo ba misye, menm jan a pa m nan. Yo, si w gen nan seksyon nan men. W ap di m ki lang ayisyen pale. Non, e wè bon patnè m vre ou bezwen ban m djòb la. Patnè w? Kote m konnen w frè? Yo poze m kesyon ankò, mesye. M di w ap di m ki lang ayisyen pale. M sonje pi ki nan mitan nèg yo. E, ki lang ayisyen pale? Ou ta renmen m reponn ou? M reponn ou. M poze w yon kesyon si m ta renmen reponn ou. E ayisyen pale lang ki nan bouch yo a. Kisa? Mwen di w ki lang ayisyen pale? Di l an kreyòl pou w konprann? Lang ki nan bèk yo a, e yo ayisyen pale. Nou tenten mesye. Anndan direksyon m nan wi. Ou pa avè l m pale. Anndan direksyon m nan wi. Ah nèg se voye 2 nèg sa yo ale. Monchè, monchè, depeche w soti anndan direksyon m nan. Voye 2 nèg sa mesye ale. Seleksyone men mwen pi byen. M pa reponn kesyon an. Monchè, monchè, soti, soti. Gade, gade, mesye, ou wè si w pa lekòl menm non mesye. Mesye, m pa gen chans menm. Sa k di si w pa genyen l menm non mesye. Mesye, menm kesyon ki pi fasil la m pa jwenn. Nou pa konn chita. Èske mwen menm m pa reponn kesyon m nan tou? Ou pi kreten wi. Direktè, pa pale fransè, mwen pa pale fransè non mwen. Se kou m vin fè wi menm. Kou w vin fè? Mesye soti anndan direksyon nan mesye. Lavi ap touye m vre jodi a. Mesye gade, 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 mesye gade gwosè nèg yo, mesye konn sa, vin fè kou, bèk sou do yo. Mesye soti anndan direksyon nan mesye. E misye k fè, misye menm kre, menm ki lang Ayiti pale l pa konnen. Mesye m gen okipasyon wi. Ou fè m vin la, m pèdi djòb mwen. M gen okipasyon mesye. Mesye, e mwen k pi fò la. Nou ta dwe met ajenou nan pye m pou nou di m eskize nou prale n ap kite pou direktè a ban m djòb la. Paske w nèg Jakmèl la. Nèg Jakmèl, ou wè yon blan wi. Gade eta misye. Pa touche m non, pa touche m non, pa touche m non, pa touche m non, pa touche m E vòlè m ye, o, e vòlè m ye. Sa se pwoblèm tout jèn ann Ayiti. Lè nou gen tan tann sou. Se sa wi, y ap kenbe zòt, pa arete yo menm. Bann fo, ann ale. Gran fanmi nou pa monte chodyè. Yo meprize nou nan yon kwen, pwoblèm sa li lè pou l fini. Lè nou bwase n pa jwenn anyen, n oblije tounen malfini. Rèv tout ti jèn menm jan avè m pa ka tann kilè pou n djobe. Si pa gon moun ki di yon mo, nou tout gen la pou n tebe. Nou pa konn wont? Pwofesè pa renmen fanm tèt kòk, poukisa l pa chache pwofesè? E pa sa? Brazil kòmanse. Gen bourik, gen seri machin, e gen machin. Ebyen, al peche pwason. Dayè lanmè a chaje pwason gratis la. Ok, bann sanzave, fout nou deyò. Sanzave, fout nou deyò, fout nou deyò. Al pote, al pote mayi an deyò. Tande. Mesye ooh gadon peyi mesye. Nou pa ka jwenn yon pwofesè nòmal ki gen konpetans pou n met anndan enstitisyon yo. Direktè, enspektè, enstititè, jete koudèy sou tout moun k ap vin ak fo papye vin mande djòb. Paske edikasyon se kle yon jenès. Fòk nou gen bon pwofesè konpetan pou nou ka gen yon jenès konpòtan. Edikasyon se kle reyisit. Sa se pwoblèm tout jèn ann Ayiti. Lè nou gentan tann sou kont paran. Leve nan maten nou pa ka manje. Nou gran fanmi nou pa monte chodyè. Sa se pwoblèm tout jèn ann Ayiti. Lè nou gentan tann sou kont paran. Leve nan maten nou pa ka manje. Nou. Tout fanmi nou pa monte chodyè. Istwa tout jèn ann Ayiti, analize l w ap wè l grav. Ou mèt fin fè etid ou pou w ka fonksyone fòk ou brav. Tout lasent jounen moun ap plenyen yo nan grangou sa s on dram. Si w pa yon nèg ki gen bon jan nen nan figi w w ap pran zam. Mwen konn on nèg, yo rele Pierre Richard, lè manman l pa fè transfè a, li tounen Rechinya. Ou wè de nèg mwen ap pale a, kounya li gen 30 an. Alay sa n sou kont paran n, jèn nan malad bezwen tretman. Ou fin granmoun lè pou manje yo di w fò graje kokoye. Pou gad tele anndan salon an, fò pase twal mouye. Menm lè w fache w pa ka nève, aswè a kote w pral dòmi. Jofredo kay bò kot vwazin nan, sanble pral gen lapli.